domèn ba l la la. Se chèf. Men epi kan domèn ba l la, kounye a w vin chache lòt koneksyon. Sa vle di ki fè Milbè lòt alye, tande. Hein? Fè Milbè lòt alye. Kòb la te nan twò lontan. Kòb chèf la. W ap chache koneksyon. M ap fè koneksyon yon fason pou m ka bay chèf la. Kòm misye fè kontak pou Luckson. Ah, men kounye a, kòman ba Luckson nan fè vin nan men w? Monchè, rezon ki fè bal sa vin nan men m, se nan chache kontak. Ou jwenn kontak Luckson nan? Kounye a la, konnen menm moun sa di m, Yon bagay pou m voye pou Luckson. Ki moun sa? Bèman. Pandan w ap pote pa chèf. Bèman nan ki bò l ye? Pòtoprens. Pòtoprens ki bò? Nan ki ri? Soupay. Soupay? Lasalin. Hein? Lasalin. Lasalin Soupay? Yeah. Ok. Li ba w bal la pou Luckson? Li te di m pandan w ap pote pa chèf la ale, tou pran sa. Ok. E nou tou mete ansanm. Sa vle di, ou vin a bal Bèman nan pou Luckson? Kòman w t ap fè bay Luckson li? Tande, mwen menm, chèf mwen, a tout. Pale sa, mwen yon kesyon, di ki yo t ap fè bay la vini ou menm kisa? Chyen, pa fout dyòl misye non. Bal la nèg yo t ap pran sou wout la. Ou gen kontak yo? Eh ben men li. Kòman w t ap fè pran nan men? Kòman w t ap fè pran? Yo gentan rele w di Kòman w t ap fè pran? Yo te gentan deyò. Mwen menm, mwen rete fè kont tan m, m ap rele Mepri, chak kote yo pran m. Nou pa pale de Mepri la, n ap pale de Luckson. Kòman Luckson t ap fè pran resevwa bal la nan men w? Nan lè, pandan yo deyò a la, yo t ap tou pran. Kòman yo t ap fè pran? Men mwen menm. Si yo wè w, si w pa t gen kontak yo, kòman yo t ap fè pran nan men w? Telefòn ki te gen nimewo yo al pèdi. Yo konnen w? Sa vle di ou t ap kominike avèk yo? Luckson? Wi. Misye konnen m, monchè. Ou t ap kominike avèk yo? Kòman ou t ap fè pran bal la? Kòman ou t ap fè pran bal la? Sa vle di ou an kontak avèk yo, ou an kominikasyon avèk yo? Ou t ap annik vin nan machin ou epi yo menm yo sou wout la, yo pran bal la? San bay kominikasyon? M pa konn kote pou yo deja, m pa konn kòman yo t ap pran yo menm. T ap travay misye, m pa konn kote pou yo deja. Chèf. Misye kay diskou yo pa de tande pa.